Menm jan m fè efò, m travay di nan vi m, mwen rive kote m rive a. Nou menm, nou ka rive tou, paske nou sanble ak mwen, e m se menm moun ak nou. Papa m se yon mekanisyen kiltivatè, manman m se yon madan Sara, komèsant ki te konn vann nan mache an Montonèl. M fè efò m rive la. Menm si m tande tout bagay, nèg vle voye labou sou mwen, men labou pa ka sal mwen. M s on ti nèg nwè ki s on fenomèn. Yon peyi ki respekte tèt li, te dwe gen etid k ap fèt nan inivèsite sou mwen, paske inivèsite nan tout peyi ki respekte tèt yo, se la ke w fè rechèch, ou fè refleksyon, ou fè inovasyon. Se sa m vle pote pou nou jèn yo. M vle ke kriz ki gen nan inivèsite a, kriz ki gen nan lekòl ann Ayiti, kriz enstitisyonèl la, pou jodi a, pou n rive fè ranfòseman enstitisyon yo, pou n rive fè refòm konstitisyon an.